Gen anpil kretyen ki kwè ke yo p ap wè tribilasyon. Yo kwè ke legliz kretyen gen pou l anlve. Yo menm, yo ap tann anlèvman an. Yo ekri anpil liv sou sa. Yo fè anpil film kote ke yo montre w kretyen toupatou sou tè a annik rete konsa yo disparèt. Yo montre w avyon ki ap sot nan syèl la tonbe atè, paske pilòt la patisipe nan anlèvman an. Li monte sou tèt nyaj yo pou li al nan syèl. Men èske se sa ke Kreyatè a vle pou nou konprann vre? Èske se sa ke Emanyèl te di? An nou li pawòl la. An nou ale nan Lik chapit 17. Nou ap kòmanse nan vèsè 32. Nou li, Chonje istwa madanm Lòt la. Chonje, madanm Lòt la te mouri. Nou li, Chonje istwa madanm Lòt la. Moun ki va chache sove lavi l va pèdi l, men moun ki va pèdi lavi l va konsève li. M ap di nou sa, jou lannuit sa a, va gen de moun nan yon menm kabann, y ap pran youn, y ap kite lòt la. Va gen de fanm k ap pile grenn ansanm, y ap pran youn, y ap kite lòt la. Va gen de zòm nan yon menm jaden, y ap pran youn, y ap kite lòt la. Disip yo pran lapawòl, yo mande l konsa, Ki kote sa pral fèt, Mèt? Disip yo mande Emanyèl, moun ke yo pral pran yo, ki kote ke yo pral avèk yo? Emanyèl, nou li, reponn yo, Kote kadav la va ye, se la votou yo va sanble. Li reponn yo, Kote kadav la va ye, se la votou yo va sanble. Li fè yo konprann trè byen ke moun ke yo pral pran yo, se touye yo pral touye yo. E sitèman yo pral pran moun, sitèman yo pral touye moun, p ap gen ase mwayen pou antere yo. Yo ap kite yo sou tè a pou bèt nan savann manje yo. Y ap kite yo sou tè a pou votou ki nan syèl la desann sou kadav yo pou yo manje yo, pou yo devore yo. Èske w ta renmen pou yo pran w tou? Èske w ta renmen pou yo anlve w? Èske w vle patisipe nan anlèvman an?